Ou mete sik. Wi, apa w konn brase. Ah ba, m ap brase l, m ap brase l, m ap brase l. Paske se yon bagay ki bon anpil, wi. Men li poko pare. Li bon. Li bon? Wi, li bon. Li vre? Li bon, wi. Epi, w ap ban m yon ti bagay nan yon tas? Wi. Oswa nan yon bòl. Yon ti bòl, wi. Sa se akasan, bò isit. Wo, se bèl bagay nèt la. Woy. Èske l bon? Bon, sa va, wi. Sa va, wi. M pa vle lage sa nan mayi a, nan akasan. W ap mete yon ti sik ladan li. Met lèt? Wi, ou mèt mete yon ti lèt. Sa se lèt vach? Wi. Ahan, ki fèk tire nan yon bèf nan zòn nan. Wi. Epi ou mete l sou akasan. Pa vre? Akasan avèk lèt vach fre, bò isi a la. Lòt bò lamontay, yon kote ki rele Lakwa. Bèf la tou bay nou manje maten an. Sa se la bonne nouvelle. Mwen swete avan twò lontan ke w ap vin vizite isit nan Bassin Bleu. Pa bliye ou kapab swiv Frè Joël sou Twitter, Facebook avèk Instagram chak jou pou w kapab konn ki kote mwen ye avèk ki manje ayisyen ke m ap manje jodi la.